Salut tout moun! Pafwa, gras ak kamera de siveyans, nou konn viv de moman ki vrèman enkwayab. Ebyen, evenman sa ou pral wè la, mwen garanti w don w pa prèt anndan menm. Si w renmen videyo a, ba l yon like e pa bliye bay ide pa w nan espas kòmantè a. Si w fin abòne ak chanèl la, ann antre nan videyo a. Nimewo 1. Mesye sa tonbe sanzatann. Yon boutèy lèt ki nan men l arive lage l atè. Antoulèka, misye peye sa trè chè. Yon senp ti rè sèlman ka koze anpil dega. Nimewo 2. Vòlè sa yo vrèman prese, se lajan sèlman y ap ranmase. Ebyen, li plis fokis sou lajan an olye de zam nan. Moun ki dèyè kès la, bap, li rale zam nan. Ebyen, ann gade sa ki pase. Sa vrèman deng. Misye pete kouri ak tout vitès. Nimewo 3. Mesye sa antre nan yon magazen sigarèt elektrik e li tèlman cho, nan rale zam ni ak fòs, li vole al tonbe nan pati vandez la. Misye ale pou l vole al pran l e vandez la gentan ranmase l atè a, misye pa fè lòt bagay ke kouri. Nimewo 4. Videyo sa pa twò enteresan, men ann fon ti gade. Katye a okipe pa lapolis. Ebyen, gade dèyè kisa polis yo ap kouri. Èske w ka ban m yon ti esplikasyon sou dosye sa? Nimewo 5. Mesye sa ap pase epi li voye men bay makak la. Gade sa makak la fè l. Nimewo 6. Nan videyo sa, misye pa konn kijan pòt otomatik sa fonksyone. E misye fè anpil tan pou l ka konprann pòt la. Ebyen misye deside al sòti, malerezman misye kraze vit la kòmsi se yon bagay li pa t wè. Nimewo 7. Yon ti erè sèlman ka fè yon gwo katastwòf. Ebyen, rak antye antrepo sa frape youn nan bwat yo. Jan ke ou wè l la, tout bagay yo tonbe nèt. Nimewo 8, Misye al tante kenbe tant lan pou van pa pran l. Malerezman, tant lan tou ale ak misye. Nimewo 9, Mesye sa al tante dechaje yon palèt kamyon e pou l mete palèt la nan antrepriz la. Li pa rann li kont ke palèt la pi lou pase l. Palèt la tou senpleman rale misye epi li flanke l atè. Mèp! Nimewo 10, Mesye sa al eseye debarase nich foumi ki atè nan lakou a. E li te deside brile yo aprè li te fin met gaz atè a. Li tou senpleman met dife. Ebyen, gade sa ki pase. Nimewo 11, Vòlè sa yo fè yon echèk total. Pandan y ap fè kou a, yo arete yo epi lòt patizan yo ki te kache nan plafon magazen an sot tonbe anba. Nimewo 12, Pou ka sa, m ap kite w wè li pou kò w. E di m nan kòmantè a ki entansyon misye te gen. Nimewo 13, Vòlè sa yo al tante kase yon magazen, e yo tire yon premye wòch, e lòt la menm nan tèt cho, li viktim parèy li a ankò. Franchman, sa pa mal. Se la nou mete fen, pa bliye di m ki videyo ki pi terib pou ou nan espas kòmantè a. M ap di w yon gwo mèsi pou sipò w paske san ou sa pa t ap posib. Pa bliye abòne a chanèl la, peze ti klòch la, peze tout pou w ka okouran de tout videyo nou pibliye. Mèsi, a la pwochèn.